Donk se konsa. Men tout sa yo se yon pwoblèm de, pa pwoblèm de talan non, nou pè. M sonje yon lè mwen t ale nan yon lopital, lè ke mwen, pandan mwen nan lopital la, mwen wè yon granmoun chita l ap reflechi. Li rete, l ap reflechi, reflechi. Kounye a mwen menm, sa atire atansyon m. M toujou met nan tèt mwen, m di, lè ke yon granmoun konsa chita l ap reflechi konsa, a kisa l dwa panse konsa? Tèt li. Èske l pa konn panse lè l te jèn? Mwen menm ki se jèn nan, m ta renmen poze yo kesyon kòmsi, lè ou te jèn, kòman ou te ye? Paske ou pa konn wè granmoun yo kòmsi yo gen yon lòt pèsepsyon, yo gen yon lòt, kòmsi yo yon jan diferan. Yo pa nan menm mond ak nou. Yo konn mete yo dèfwa, yo montre yo pa t janm te jèn. Kòmsi yo pa t janm te gon rèv, yo pa t janm te gon bagay. Epi m avanse, m kòmanse pale ansanm avè l, epi m ap di l li bèl, non, jan m ap chache pou m bagay, epi m ap pale ansanm avèk li, epi m di l konsa, e ki pi gwo rèv li te gen nan lavi? Pale de granmoun nan? Palan de granmoun nan, li souri, li souke tèt li. Epi l di konsa, mande m pito ki pi gwo regrè ke m te gen nan lavi. Kounye a la m di, oh, enteresan. Kounye a la m di, sa k pase? Li di konsa, pi gwo regrè ke m gen nan lavi se ke sa k te anndan m nan kòm talan, sa k te anndan m nan kòm sa, kòmsi m te santi ke m te aple pou m te vin kòmsi ekspoze nan mond lan, men m pral mouri la, m pa fè l. Men m pral mouri la, sa k te anndan m nan, m pa mete l deyò. M di, wo, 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 m di kisa? Li di avan, lè ke li t ap grandi lakay paran l, li te konn renmen chante. Li konn chante. Li menm li konnen li konn chante. Men anviwònman kote ke li ye an, yo pa, jan m te di an, Ayisyen pa renmen valorize Ayisyen, yo pa valorize sa, yo pa ankadre sa. Okontrè, yo di li gen foli atis, y ap pran pòz li, li panse l s on afè. Epi lè l gade l wè 14, 15, 16, 17, 18 an ap rive, 20 an ap rive. Epi li di konsa ke li bay chante a vag. Ayiti pa ofri anyen. Ayiti pa bay anyen. Li dekouraje pa rapò avèk sa lòt moun ap di. Epi li viv, li fè pitit, li marye, li gen kay, li gen machin. Men lè l pral mouri, li pa regrèt youn nan pakou sa yo. Men sa l regrèt se ke sa k te anndan l lan, li pa mete l deyò. E le fè ke l pa t janm eseye chante ankò a. Se sa. Sa ke m vle di pa la, m vle di ke chak jèn k ap gade videyo sa, a chak jèn ki pou gen gade videyo sa, sa ki anndan w lan, sa w santi k anndan w lan kòm talan, sa w santi Bondye met anndan w lan, mete l deyò. Pa koute bouch moun k ap vin di w ke w pa kapab. Pa koute bouch moun k ap vin di w ke w ap echwe, w ap sesi. Wi, w ap tonbe nan wout la. Men m garanti w, si ke ou tonbe, ou releve, ou ka retonbe ankò, ou releve, w ap fini pa reyisi kanmenm. Donk pa kite bouch moun kondane w, pa kite bouch moun, paske youn nan bagay ke w dwe konnen, èske w konnen tout moun sa yo k ap pale w mal la, e sa ki vin atire atansyon m avèk sa granmoun nan t ap di m nan, tout moun sa yo ki t ap pale l mal la, kote yo? Lè ke l rive nan laj kòmsi pou l ta, pou l mouri, li fas a lanmò pou kiyès? Pou kont li. Kote moun sa yo? Regrè an pou kiyès li ye? Se pou li. Se sa. Donk, ou menm ki se jèn, ou santi gen yon bagay anndan w. E se si, menm si ou pa ta jèn, lè m di ou pa ta jèn, menm si ou ta gen 50, 60, 65 an, si w santi ke w gen yon bagay anndan w pou fè, se fè l. Toutotan gen lavi, gen espwa. Toutotan tèt poko koupe, ka met chapo. Ka mete chapo.